Salut tout le monde! Bienvenue encore une fois sur ma chaîne YouTube. C'est avec vous Euphémie ki pote yon lòt bèl ti videyo pou nou. Avan ke m kòmanse, mwen vle pran yon ti tan pou mwen di mèsi avèk ou menm ki deja abòne avèk chanèl la. Si w poko fè sa, m ap ba w 5 segond. Comme d'habitude. W ap gade m poko fè sa non. Ou fini? Ok! Jan nou ka wè l nan tit videyo a, jodi a m pral montre nou kijan mwen ranje package yo pou m voye ale. Nou konnen deja ke mwen ouvri yon biznis, kit nou sou WhatsApp mwen, nou sou tout kote sou rezo sosyo, nou wè ke m ap fè marketing pou biznis mwen an. So, yeah, m pa t la, e se te anivèsè m, m t ale an vakans, m t al fete. So, mwen back, mwen back nan travay mwen, mwen back, mwen back, mwen back. So, gen anpil order, so fòk mwen voye yo ale toutswit. Mwen pral montre nou kijan mwen pake order yo pou m voye yo ale. M pa pral montre nou tout, tout, tout order yo. M ap montre nou kèlke ladan yo paske videyo a ap twò long. M ap montre nou kèlke, at least n ap gen yon ide. Nou pa pral wè figi m. M ap jis montre nou epi n ap jis tande vwa m. E mwen vle pran yon ti tan ankò pou mwen di mèsi avèk ou menm ki te swete m yon joyeux anniversaire e ou menm tou ki te ban m kado. Yeah, m te gen yon 28% off. 28% off sou website la pou anivèsè m. So, si w pa t pwofite de li, I'm sorry. Tann next discount ki ap vini lòt sèl la. E si ou ta vle, sa w pral wè la yo, sa w pral wè la yo, si w ta vle achte yo, w ap prale nan www.femibeauty.com, www.femibeauty.com. W ap jwenn tout. Ok, so nou konnen yo deja. M pa pral fè anpil pale anpil. Ann swiv, ann swiv. Ok, avan ke m kòmanse travay, mwen netwaye kote mwen pral travay lan dabò, paske sante kliyan m yo, yo konte pou mwen anpil. Sitou avèk kowonaviris sa ki deyò a, fòk nou trè, trè, trè pridan. Nou te pridan, nou ankò trè pridan. Answit, mwen lave men m epi mwen mete yon gan sterilize nan men m, paske m pral manyen pwodui yo e tou. Nou ka wè sou tab la la, mwen gen yon pakèt pwodui, mwen gen yon moun ki achte glòs an gwo, mwen gen lwil, etsetera, etsetera. Sa ki nan men m la, se 6 mini glòs ke yon kliyan achte. Mwen mete glòs la nan yon ti sak, yon ti sak ki vrèman bèl, vrèman cute. Vwala. E answit, mwen pral mete ti sak sa ki gen glòs lan nan yon anvlòp. Anvlòp sa mwen gen tout dimansyon ladan. Kòm se yon order ki piti, mwen mete l nan yon ti anvlòp. Epi anvlòp sa tou li gen yon bil, kòman m ka di sa? Bagay nou konn ap pete yo, m pa vrèman konn non, ki pou pwoteje pwodui yo. Nou ka wè mwen mete yon boujoli ladan, m te gen yon 28% off sou sit lan, e answit, chak moun ki fè yon order, mwen ba li yon boujoli. Sa yo se thank you card avèk carte de visite. Thank you card lan, se yon kat ki di mèsi dèske w te achte, bla, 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 bla. Epi carte de visite la, bon, kòm mwen pa resevwa vizit, m ka di yon kat de kontak ki gen tout enfòmasyon kote ke w ap jwenn Femi Beauty, etsetera. Answit, mwen pral mete dekorasyon sa yo ladan l ki pou fè package lan bèl. Answit, mwen fèmen l. Vrèman bèl. Sa ki nan men m la yo, se, m ka di se lebo yo ye, se sticker ki genyen tankou non moun, tankou non biznis mwen an, epi non kote, non moun kote package lan prale, adrès. Sticker sa mwen enprime l nan yon aplikasyon ke yon konpayi ki fè transpò, ki pote, bon, m ka di USPS, ok? Se avè l ke mwen abòne ki pèmèt mwen prente, ki pèmèt mwen enprime l depi lakay mwen. Donk, m pa bezwen lè m rive nan post office lan pou m al fè liy pou m tann yon moun sèvi m. Depi lakay mwen, mwen gen aksè pou m sèvi tèt mwen, m ap annik rive nan post office la, mwen depoze bagay yo, epi yo menm y ap pran l pou yo pote l ale. M panse nou konprann. La mwen mete sticker, yon ti sticker ki make Femi Beauty, ki gen logo mwen ladan, ki pou fè package la ankò pi bèl. Alò, se konsa. Dezyèm order, dezyèm pake a. Moun sa li order yon palette, sa nou rele palette do je. Chak moun ki order yon bagay jwenn yon bouch joli. Se konsa l te ye pou anivèsè m. Epi mwen mete thank you card la avèk card de contact. M p ap di vizit. Nou menm Ayisyen nou di carte de visite. Card de contact ladan. Nou deja konn kisa mwen mete apre. Se timoun entèlijan nou ye. Mwen mete ti dekorasyon an ladan ki pou fè l bèl. E answit, mwen fèmen anvlòp mwen. Talè a nou pa t wè lè m t ap mete dekorasyon. So, kounye a nou wè l. Mwen fèmen anvlòp mwen. Answit, mwen pral mete sticker m sou li. Si toutfwa moun yo ta gen entansyon ouvri l, sticker ap bouche l pou nou, ok? Yes! Epi, mwen pral mete sticker sa dèyè. Ki gen tout enfòmasyon nou. Nou ka wè m ap eseye bouche l paske li gen enfòmasyon kliyan m yo. Mwen bouche enfòmasyon kliyan m yo pou l pa parèt. Se enfòmasyon sa yo k ap pèmèt package la rive jwenn nou ki gen non kliyan epi adrès li. Sa se yon twazyèm package, yon twazyèm order. Moun sa li order yon lwil nou konnen ki rele Rosa Fascia Oil. Ti lwil sa tèlman bon timoun, wè si nou te konnen, m p ap pale, ok? M p ap pale. Mwen envlope l avèk plastik sa ki pou byen pwoteje l nan anvlòp la, malgre anvlòp la li gen plastik la ladan l tou, wi. But pou m ka plis si, donk mwen envlope l avèk plastik la, e answit mwen mete li nan ti sak sa. Nou ka wè sak sa li pi gwo ke lòt la, paske tout dimansyon ladan yo. Answit mwen mete ti sak la nan anvlòp la. Nou ka swiv byen anvlòp la, li tou genyen plastik lan ki pou pwoteje l, ki pou pwoteje pwodui yo. Epi mwen mete yon boujoli nan chak order pou m voye bay kliyan m yo kòm yon siy de remèsiman. Thank you card avèk yon carte de contact. E dèfwa nan thank you card la nou ka jwenn yon discount code ladan. Lè n ap achte, lè n ap peye, n ap jis mete kòd la epi n ap jwenn discount. Mwen mete ti dekorasyon m ladan e answit mwen fèmen package mwen. Très joli. Kounye la mwen pral mete sticker ladan ki gen logo. Tout bagay sa yo se lakay mwen mwen enprime yo. Ok. Ni sticker an ki gen logo m nan, ni thank you card lan, ni carte de contact lan, se mwen ki achte tout bagay, se mwen ki design yo, epi se mwen ki enprime yo lakay mwen. Ok, m pa vle depanse twòp kòb, donk m eseye fè tout afè m pou kont mwen. Epi yo soti byen bèl. Li pa mande anpil pou kòmanse yon biznis, ok? Depi w gen volonte, depi w konn sa w vle, se al chèche sa w bezwen. Donk sa ke mwen pral fè la, sa se yon moun ki achte tout engredyan yo, li menm li pral, li achte an gwo, li menm li pral fè glòs yo lakay li. Donk nou wè m mete plastik de pwoteksyon, answit mwen mete papye sa ki pou fè l bèl, ki pou kouvri l. Epi m pral mete pwodui an sou li. Mwen pa t anrejistre l pou YouTube, mwen t al anrejistre pou TikTok. Donk sa se videyo TikTok la, kijan mwen pake, kijan m pake order sa. Nou ka wè moun sa, li gen yon lip gloss base, li gen 20 boutèy, li gen yon sereng pou l transfere gloss la nan boutèy lan, li gen yon pipèt pou l transfere gloss lan. Epi li gen 2 koulè pou l ajoute nan lip gloss base lan. Epi li gen yon sant pou l ajoute nan lip gloss base lan. Moun sa li menm li pral brase afè l pou kont li, pou l fè gloss pa l epi mete logo l sou li. E wi, mwen ba l thank you card lan, mwen ba li kat de kontak lan. Mwen mete dekorasyon. E answit, mwen remete papye ankò pou mwen byen secure bwat la. Ok, se konsa. Yes, nou wè m rete tou kanpe, se ke m gen yon pakèt travay pou mwen fè jodi an la. E wi, nou wè kijan m mete package nou byen bèl, byen ranje pou m voye l ba nou, ok, paske kliyan m yo nou enpòtan pou mwen, ok. M ranje yo byen bèl, m voye package nou yo ale. M pral kontinye travay, m pral kontinye travay. M espere ke nou te aprann e nou wè kijan ke mwen menm mwen travay. Si nou ta vle order ansanm avèk mwen, si nou ta vle kòmanse biznis, si nou ta vle kòmanse biznis nou ansanm avè m, tape www.femibeauty.com, www.femibeauty.com. Ale ladan l, order, kòmanse biznis nou. Nou konprann, sipòte m. Ok guys, on ti bagay byen rapid m pral montre nou. Nou wè ke mwen pa gen makeup, se sèlman yon gloss ki nan bouch mwen. M pa gen makeup, m pa gen anyen nan figi m. Se sèlman m sot benyen yon lwil ke m te pase nan figi m. Yes, m gon ti lwil la, m gon ti lwil la k ap retire tach nan figi nou, k ap retire bouton, k ap fè po nou klè, swa, k ap idrate po nou, ki rele Rosa Facial. Kòman m fè bliye non pwodui m nan? Sa ka rive. Li rele Rosa Facial. Genyen l pou bouch tou. Genyen l pou vizaj. Ou pase l 2 fwa pa jou. Avan w met makiyaj, avan w al dòmi. So, se li ki fè figi m bèl konsa. Ok, si nou bezwen, pase sou sit la. Alors, à la prochaine pou yon lòt ti videyo ankò pi enteresan. Bye!.